Ami entènot Koudèy Info News, nou kontan pou n rejwenn nou maten an, ki se mèkredi 29 desanm 2021. Nou nan lakou Raboto, nan lokal Fòs Revolisyonè Raboto. E gen anpil moun ki t ap swiv anpil bagay k ap pase nan vil Gonayiv, yo wè nou menm Koudèy Info News, nou pa t an dirèk, e yo mande kisa k ap pase, paske kèlkeswa kote ki gen aktivite oubyen aktyalite, Koudèy Info News nou menm nou la. Jodi a, nou deplase, nou vini Raboto pou nou konnen pwoblèm nan kisa l ye. Nou genyen ansyen pòt pawòl Fwon Rezistans lan, Wentè Etienne, e se li ki pral fè yon ti pale ansanm avèk nou. Epi Wentè Etienne, nou konnen l, e pataje l, pataje l, pataje l pou plizyè moun kapab tande Wentè nan moman n ap pale a. Tout moun ki deja monte, Adalphis Morissette, nèg lakay, se frè m, zanmi m, pataje l pou plis moun ka tande entèvansyon Wentè Etienne yo pa rapò ansanm avèk PM Ariel Henry ki te genyen pou vini nan vil Gonayiv. Stand te kòmanse fèt e yè aprè midi te genyen yon deblozay kote anpil kout bal t ap tire e non sèlman te gen kout bal k ap tire, te genyen tou e moun ki pran bal, men genyen Ronald Dirogène, Donald Dirogène ki te la, majistra vil la, pete kouri, malgre se yon gwo bout lobo, mesye a oblije lage pye l, men nou deplase vini Raboto la pou nou konnen kisa k ap fèt, mesye yo ki kanpe tòf paske yo wè Ariel Henry, selon sa Wentè pale ansanm avèk nou, ki pi mal ke Jovenel, paske Ariel Henry pa rezoud pwoblèm ensekirite a, selon mesye fòs rezistans yo. Ebyen, Wentè la, li sou ekran, nou pral pale ansanm avèk Wentè. Wentè, fè yon ti pale ansanm avèk nou. Kisa ki pèmèt nou leve kanpe kont Ariel Henry jodi a? Rezon ki te fè nan lari a toujou mete nou nan lari a. Ki rezon li ye? Se yon rezon de pwoblèm de ensekirite sosyal e ensekirite piblik. O nivo ensekirite piblik la, tout moun wè l, tout moun gentan konstate l, mesye sa yo pa vini pou yo rezoud pwoblèm ensekirite piblik la. Paske te kab genyen l nan pwogram yo, yo t ap gentan fè l deja. E dezyèm faz la, se faz ensekirite sosyal la. Ou wè pou moun ta bon la nan tout peyi a nèt, fò yo ta bay chak fanmi 50 mil goud pou fèt la la, pou ke moun k ap vann yo kapab jwenn kòb pou y achte. Èske misye ka fè sa? Ou wè misye se finanse l ap finanse bandi. Menm sa Jovenel t ap fè se li l ap kontinye fè. Paske li se yon ansyen konseye Jovenel li te ye. Jodi a, jounen jodi a, ou wè se menm sa Jovenel t ap fè a, bay bandi lajan, epi popilasyon an menm, olye l pran kòb la pou l envesti l pou pèmèt ke ekonomi a avanse, pou tout o nivo sosyal pou moun yo, vi sosyal moun yo amelyore, sa l fè li menm se bandi l ap bay kòb, l ap ankouraje bandi, bay bandi zam, bay bandi minisyon, bay bandi lajan, epi pèp la ki ap soufri a toujou ap ret ap soufri. E nou di se fòk sa fini. O nivo sekirite sosyal la, kisa moun yo genyen kòm travay, aktivite travay? Pa gen travay. Pa gen okenn travay ki kreye, pa gen pyès anplwa menm ki kreye, ke nan vil la, ke nan tout peyi a. Pa genyen pèsòn ki ka al lopital la pou di l ap jwenn swen sante, ke nan Gonayiv, ke se nan tout pyès peyi a. Pa gen lopital k ap fonksyone vre. Si gen fon nan lopital yo, yo pa achte anyen pou yo mete nan men kòm medikaman. O nivo sosyal la, li pa mache. Timoun ki lakay yo la, gen timoun ki voye timoun, gen paran ki voye timoun lekòl. Yo pa ka peye lekòl la non. Pou elèv yo te konpoze la, se deyò yo mete yo, timoun yo pa ka konpoze. Epi moun ap pale m de Jovenel, avèk tout Ariel ki t ansyen konseye Jovenel, ap vin Gonayiv pou l fè kisa? Premye janvye se dat pou moun komemore viktwa k te fèt. Ki viktwa k te fèt la? On pèp ki nan soufrans depi lamò de Desalin, epi jounen jodi a pale m de on nèg ap vin fè diskou, vin fè bèl pale anpil. Non, nou di non. E nou kwè ke se yon mak, yon leson l ap ye pou ke Ariel ki la a konnen ke Gonayiv pa nan jwèt. Si l ap tete lang a nèg Pòtoprens yo, men bò isit nou pa jwe nou menm. E sa k kòmanse a la, e si misye pa pran men l, enben l ap debouche sou yon lòt mouvman ki ap pi rèd ke mouvman 2004 la. Gen moun ki di ta genyen 2 gwoup nan Raboto ki ta resevwa kòb nan men PM Ariel pou Ariel kapab vini la. Kisa ou reponn? Mwen menm m pa pral kòmante sou kòb ki bay, tout kòb ki bay kòb leta yo ye. Kèlkeswa moun ki jwenn kòb la, o si misye ban m yon 50 mil dola ameriken m ap pran l, m ap achte minisyon pou m met nan bouda l ankò. Pèp la grangou, li jwenn kòb, l ap pran kòb. Kèlkeswa moun ki jwenn kòb la, pran kòb. E lajan Leta nèg y ap vòlè, pran kòb. Depi yo ba nou kòb, pran kòb. Majistra ba nou kòb, pran kòb. Delege ba nou kòb, pran kòb. Kèlkeswa minis ki ba nou kòb la, pran kòb la. Epi mete kawotchou nan dèyè. Gen 2 mouvman ki fèt, gen youn ki fèt yè aprè midi, e genyen yon stang ki t ap konstwi pou resevwa PM Ariel Henry, e nan stang sa, e genyen yon gwoup moun ame, bon nou pa konnen ki kote l soti, se sa k fè nou vini la pou nou vin chèche enfòmasyon an. Genyen youn nan bòs yo ki pran bal epi stang lan jiskaprezan pa gen anyen k ap fèt. E kiyès ki te leve kanpe? Èske se nou? Si ekip pa m nan t ap tire sou moun, se sou majistra yo t ap tire. Yo pa ta ka tire sou bòs yo. Ekip la ale, l gaye, tout moun kouri, men nèg yo retounen nan baz yo. Se aprè m tande te gen moun ki blese. Kounye a se pral gade pou sekirite majistra a ki te gen zam nan men l ki t ap tire a tou. Yo konnen èske se pa li k tiye moun nan. Y ap verifye kalib la. Yo konnen èske se pa majistra a oubyen pa gen lòt gwoup ki fè travay la. Men lè gwoup sa te fin sòti a, paske se pa t nèg a zam sa yo ki te nan lari. Se popilasyon Gonayiv la ki te pran lari avèk nou pou al fèmen sant lan. Moun yo te tèlman anpil, se kouri menm majistra a kouri. Donk si gen moun ki blese fò y al verifye zam majistra a pou yo konnen se pa li k tiye moun nan. Paske kalib yo di m ki tire l la, se pa kalib bon sa bò isi a li ye, li pa kalib Raboto. E alò se gwo kalib? Yo di m se gwo kalib, pa egzanp ki nan men yon galil ki pa kalib ki nan men sekirite majistra. E vwala, Wentè, e maten an, e ti machann yo kouri la wi, ti machann yo Wentè, e sa k pase? Èske se nou menm ki te leve kanpe? Depi yè, tout machann avèti, piga yo desann. Sa k pa t konnen atè yo desann, epi tout moun di yo ale paske nou pa vle pou si E majistra Donald voye moun vin tire moun bò isi a pou yo pran katouch. Se pou sekirite yo nou mande yo pou yo deplase, paske si yè sa k fèt la la nèg yo gentan tiye yon moun yo lage yo tire yon moun yo lage l sou do nou, m di machann yo veye paske yo ka vin tiye moun nan kote w la pou yo lage l sou do Raboto. Trè byen. Sa k ap fèt la se leta o pli wo nivo, men m wè ou e pèsiste sou kesyon majistra. Ki pwoblèm majistra? Majistra se reprezantan pouvwa l ye, l pa t yon majistra eli. Se pouvwa pouvwa ki la k mete l. Donk tou sa w wè l ap fè la e pou pouvwa l ap fè l. Se reprezantan dirèk pouvwa l ye la. Se pa pèp ki mete l, se pa pèp ki te eli misye. Enben misye la l ap travay pou leta, pou leta santral la ki se Ariel. Trè byen. Men Wentè, Ariel sa jodi a, li s on akouchman ki fè yon pè jimo, se pouvwa ki te la nou t ap kouri dèyè l la ansanm avèk opozisyon sa a jodi a. E an nou gade yon nèg tankou André Michel ki te vini la nan Raboto, ki t ap manifeste, ki te pran lwa, ki mache a pye. Men jodi a, kisa ou vle fè m konprann tout mesye sa yo toujou e nan pouvwa epi nou menm nou toujou n ap manifeste nan Raboto? Sa k pase? Lè Pitit Bondye a te vin sou latè, li te pran 12 nèg met bò kote l. Pitit Bondye a ki rele Yawe, ke tout moun ap rele Jezikri jodi a. Men nan mitan misye te gen trèt. Gen nèg ki pa gen kolòn, gen nèg ki renmen lajan. Pou 30 pyès wi lajan Jida te vann Jezi. Ou panse jodi a la, si Jida te kò bò kot Jezi Kris t ap fè gwo mirak sa a, li te trayi l, ou panse jodi a tout nèg ki nan politik, se tout nèg k ap batay pou pèp? Gen de nèg se vant, se trip yo, yo wè. Se ti kay pou y al achte pou y ap fè bèl mèvèy, men pa wè afè pèp vre. Epi lanati ap pèmèt nou dekouvri yo pou ke jou jijman an, pou tout nèg al nan jijman. Wi, Wentè, èske nou panse nou kapab reziste pou nou anpeche Ariel Henry vini alòske nou konnen gen lame? E mwen gen enfòmasyon tou, gen Enol Joseph ki se pitit Gonayiv ki vin chita ansanm avèk nou e ki genyen. Èske w kapab di m kisa Enol fè lavil Gonayiv pou vil Gonayiv? Ah non, nou pa konnen. Li se, li se. Èske w konnen yon bagay ke misye te fè ki se bay pou kolektivite a, pou enterè kominote gonayivyèn nan? Trè byen. Men sa m ap poze w kòm kesyon. Enol antanke pitit Gonayiv. Li pa fè prèv kòm pitit Gonayiv. Non, nou gen enfòmasyon li te vin chita ansanm avèk 2 pitit Raboto, 2 moun ki nan batay la. Èske se vre? Se sa pou di ami entènot yo k ap swiv nou la. Non, nou pa gen moun nou te chita avèk li, nou pa gen moun n ap chita avè l. Kondisyon nou klè, e misye ap ret Pòtoprens la jiskaske li remèt pouvwa a ki de dwa, premye minis la. Kilè l ap remèt pouvwa a? Wi, kilè l ap remèt? Li pa de nan men l. Si Ariel ta vle vin Gonayiv, kisa l ta dwe fè? Li gen kondisyon yo nan men l deja. Ministè ki regalyen yo, fò l remèt yo. Paske pa gen sekirite, fò l bay yon minis jis sekirite jistis. pou bay jistis e bay sekirite. Li pa kapab pwoteje teritwa la, li bezwen yon minis enteryè ki solid, ki kòrèk. Winter, Ariel poze plizyè aksyon nou pa janm di anyen. Tankou, li monte gaz, Ariel antre palè nasyonal, li revoke l ranplase, e nou menm ki se fòs revolisyonè, nou pa janm di anyen. Kisa k pase? Nou pa t okouran? Tout sa k ap pase yo, laprès ba yo, tout moun tande, tout moun wè l. Gen bagay ke nèg la ka fè Pòtoprens, li pa ka fè l Gonayiv. On nèg ki antre nan palè nasyonal, li pa chèf, li pa gen anyen. Nèg la asasinen Jovenel li menm avèk tout ekip li, ak tout madan Jovenel, li met ansanm yo asasinen nèg la, epi nèg la toujou sou pouvwa l, epi tout moun ap gade l. Enben, nou swiv, nou kite pèp la wè, nèg la k monte a pou yo pa di se nou menm ki t ap anmède l, ki k ap anmède peyi a, k fè peyi a mache. Nou kite l fè ti tan an. Li fè tan an, tout moun wè l pa p regle anyen. Epi nou di dezòmè, Se fini. Se ra se ta, sa fini. Raboto gen yon pakèt jèn gason ki toujou ap batay jodi a. E batay k ap fèt la, se vre mesye yo pa janm batay pou enterè, yo jis batay pou kondisyon lavi yo amelyore. Men pa kont, gaz la moute m wè nou pa t di anyen, se pandan Ariel vini la, nou leve kanpe, n ap di non nou pa dakò. Se pa yon batay enterè k ap fèt? Nou te di l deja, nou pale a laprès, nou di laprès, gaz la pa gen dwa monte. E Ariel ap prepare l la. Men nou pa t di anyen, nou pa t di anyen, Wentè. Nou te pale. Ou menm ou gen dwa pa t okouran, nou pale avèk laprès, nou di ke nou denonse sa l prevwa pou l fè la apre janvye a la, li gen entansyon monte gaz la 525 goud. E n ap tou pwofite di Ariel ke tout moun ki enbesil. On gaz la achte, menm si l te achte gaz la 100 dola ameriken baril la, Lè w divize l, galon gaz la vin egal a 2 dola 40. Pa gen defisi la. 2 dola 40 ameriken li ba w 242 goud. Si w vann li 250 goud, gen benefis ki fèt. Nou bezwen yon pouvwa k ap pèmèt ke lè Leta achte gaz la, Leta revann li, ti benefis k ap fèt la pou Leta sèvi avè l. Misye pa ka pran gaz la al mete l nan men sektè prive. Kote y ap met gaz la se sou Duvalier ki te repare l. Epi jounen jodi a l nan men nèg prive. Ou pa wè se yon bann nèg ki vini pou defann la cause des hommes du secteur privé. Gaz la pa gen defisi sou li. Mwen menm Winter Etienne ki di w sa gaz la pa gen defisi sou li. Okontrè lè yo vann 250 goud la, gen 8 dola ki fèt sou gaz la. Donk si gen 8 dola ki fèt sou gaz la, nan jan y achte l la aktyèlman an, kote defisi a ye? Ou wè se nèg k ap pandre moun pou yo fè monte gaz la. Nou di klè, gaz la pa gen pyès defisi ladan l. E gaz la p ap monte, e fò nou goumen pou dola a vin egal a Men l deja moute Wentè, èske se pa ou k an reta la? Gaz la moute deja. Li pa monte jan pou l monte a. Ah, jan pou l moute a, men l monte kanmenm. Li monte kanmenm. E sa fè m ap mande ti mesye k ap fè taksi yo, mesye chofè k ap fè taksi, ni ki nan kamyonèt, ni nan motosiklèt yo, Fò nou leve kanpe paske se nou kap sibil, pa gen paran kap ka peye 50 goud, 100 goud pou piti moun al lekòl. Se yon bon nèg ki vini pou toufe pèp la. Yo fè sa deja nan bann lòt peyi an Afrik. Toufe pèp la, toufe pèp la. Nou menm nou di, mouvman revolisyonè nap mennen an la, sa pap rive fèt an Gonayiv. Nou kòmanse fè reyinyon. N ap kontinye fè reyinyon jiskaske tout Gonayiv, tout Latibonit, tout peyi a nèt kanpe ansanm avèk nou pou n avanse, pou nou mete yon pouvwa k ap kapab defann enterè popilasyon an, yon pouvwa k ap kapab defann enterè mas pèp la, yon pouvwa kote anndan l tout timoun pral lekòl nòmalman, gratitman nan tout lekòl, ke l prive, ke l leta, pou tout moun leve, se pa tèt ki ap kase pou yo bay timoun manje. Pou tout moun lè yo leve, yo kontan konnen kote sous mwayen ekonomik yo ap sòti. Jodi a fòs revolisyonè kanpe, Ariel pa ka vin Gonayiv toutotan ke kondisyon moun yo jan yo ye la li pa amelyore. Eske nou kanpe sèl pou Ariel pa vin Gonayiv odimwens nou gon 7 fevriye k ap mache sou nou la? M pa tande nou di anyen. Eske Ariel gon pouvwa endefini oswa on pouvwa ke Se li menm sèlman k ap tranche, k ap koupe, pa gen pyès moun ki di l anyen. Ou pa konn si l la pou 7 fevriye, ou pa konn pou ki lè l la. Nou menm nan fòs revolisyonè, kisa nou di de boulva sa a k devan Ariel la? Nou menm nan fòs se pa nou ki mete Ariel. Ariel pran pouvwa, m di l deja, li tchwe Jovenel avèk tout madan Jovenel, avèk tout ansyen minis afè etranjè la. Yo met ansanm avèk tout Micky pou yo tchwe Jovenel. Mwen, nou menm nou pa t konnen l, nou pa t nan patisipasyon avèk yo nan zak yo t ap poze a. Se yon pouvwa yo pran, yo vle kenbe l pou jijman Petro a pa fèt, pou ke pèp la rete nan sa l ye la. Nou di l deja, batay l ap mennen an se yon batay revolisyonè, l ap nou vle chanjman total, kapital. Ensekirite ap vale teren, nou di nou kont ensekirite a. Nou di ke pèp la Pa gen travay, fòk gen travay. Nou genyen anpil min ke nou pa janm ka eksplwate, n ap rive sou sa yo. E nou bezwen yon gouvènman serye ki dwe monte pou pèmèt ke tout min nou eksplwate, pou bay travay anndan peyi a. Nou vle anndan peyi sa a, chak moun lè l rive lopital la, fò l gon kat de sekirite sante pou lè l rive l bay kat la, li jwenn sante. Nou di ke lè ti granmoun nan kòmanse ap ti granmoun, ke se granmoun ki nan komès, ke l ap travay nan leta, ke l ap travay nan prive, fò l gen asirans vyeyès li pou l gon kòb chak mwa l ap touche. Nou ale l pi lwen ke afè Ariel moun y ap pale a. Mwen m pa rekonèt Ariel. M pa t mete l, m pa konn kote l sòti, se yon bann defakto. M di ke nou pa rekonèt yo e fò nou frape jiskaske moun sa yo bay pouvwa. E gen moun ki ta di, e nou menm nou gen yon sektè byen detèmine n ap travay pou li, tankou gen de moun ki site non ansyen senatè Latortue, e nou menm nan Raboto, kisa nou voye kòm repons bay moun sa yo? Bon, lè Desalin te pran endepandans lan, yo te di se La Oland ki te ede l. Yo di se La Hollande ki ede l. Enben, èske se vre? Anpil moun ka pale, kòmantè, nèg ki fanatik pouvwa, k ap fè kòb, ka toujou di sa yo pito. Men nou menm nou konnen, reyalite pa nou an, se ke n ap viv nan yon peyi kote pa gen pwojè pou pèsòn, ni pou jèn, ni pou vye yo. Nou menm nou di fòk gen pwojè pou tout kategori. Trè byen. Ann fè yon kout pye sou pwoblèm ensekirite a. Nou aprann gen de moun ki te vini nan batay la Raboto, e jodi a ki pa la ankò. E sa k fè yo pa la? Si yo te bon, yo t ap la avè n. Lè a rive pou y ale, yo fin ba yon kout men. Lè a rive pou y ale, y ale. Men nèg yo pale, yo di nou manke tchwe yo nan Raboto, sa k pase? Nou trèt? M pa kwè sa, m tande nan radyo, misye pa tande pyès nèg yo plenyen sou sa. Wi, nèg yo pale nan radyo, nan mikwo pa m, yo denonse, si yo pa kouri chape poul yo, yo t ap mouri nan Raboto, nou trèt? Non, mwen m pa renmen tande, m pa renmen pa kòmante sou sa m pa tande a zòrèy pa m. Ou di mwen, si gon nèg k ap fè zak malonèt nan Raboto, nou menm nou prè pou n mete l deyò. Pa gon nèg Raboto k ap vin Raboto la pou fè bagay ki mal pou nou kote w lè yo menm. Bagay sa pa fèt menm nan Raboto. M dakò. Winter, sou kesyon vini PM Ariel nan vil la, si ou genyen yon dènye mesaj pou lanse pou tout ami entènot k ap swiv nou yo, se kisa l ye? Li senp. A vini Ariel, pa vini Ariel, p ap fè anyen pou popilasyon an. P ap regle anyen pou li. Ti monnen sa m wè nèg ap distribye nan vil la la pa ka rezoud pwoblèm pèp la. Konbyen l ye? Mwen di popilasyon an, chak fanmi ta dwe gen 50 000 goud nan men l Konbyen l pou ye? fèt la, pou l Sa y ap bay la, konbyen l ye? Konbyen l ye? Ou gen chif la? Konbyen l ye sa y ap bay la? Paske m pa chita pèsòn. Pa gen moun ki ka vin ofri m. Yo ofri nou? Yo ofri nou? Pa gen moun ki ka pran chans sa. Non, men w sot di talè a la, kèlkeswa moun ki ba w kòb, ou ka pran l. Kèlkeswa moun ki bay kòb nan vil la, ke se mwen l bay li, si l ban m kòb la, yon gwo kòb, m ap achte minisyon avèk li pou m ka met katouch nan bouda yo. Dakò. Mèsi Wentè. Dakò. Wentè Etienne, ansyen pòtpawòl Fwon Rezistans, ki t ap fè yon ti pale ansanm avèk nou la, e ki aktyèlman pòtpawòl Fòs Revolisyonè Raboto. E nou pral fè yon ti pale ansanm avèk yon lòt gwo bwa, ki se Cénobe, mesye la ki la e ki pral eksplike nou mouvman k ap fèt la, se kisa l ye. La, nou genyen sou ekran Antoine Cénobe, yon ansyen, e mesye sa ki te fè 2004, e se li k pral di nou si l te fè 86 tou. Mesye sa yo ki la, e tèt la kòmanse blanch, men mesye oblije fè l tèt kale, nou pa konnen si se Martelly, se Cénobe ki la ansanm avèk nou. Cénobe, kòman w ye? Monchè, m ap di nou, byenveni, katriyèm pouvwa a ki se laprès, ki la pou l enfòme popilasyon an tout sa k ap pase atravè peyi a, espesyalman vil Gonayiv. Jounen jodi a, nou nan laprès pou nou ka eksplike sa k ap pase yo. Kisa yo? Yo senp, epi yo tou kout. Se kesyon nou tande rimè y ap di Raboto gen kòb nan men l ki fè Raboto fè silans nan dosye Ariel Henry a. Non. Raboto pa gen kòb nan men l non. Raboto sèlman ap fè yon batay teknik e moun k ap di sa yo se son dè moun ki te nan brat Jovenel la tou ki t ap mande pou yo masakre Raboto. Si yo gen bagay pa yo y ap fè pou yo fè l men nou menm Raboto nou te gentan koupe fache avèk fòm moun sa yo, nou di ke Ariel pa ka vini nan site de lendepandans lan tout tan li pa t rezoud pwoblèm peyi a. Si Arnel te, si Ariel te vle vin nan peyi a, li t ap rezoud pwoblèm peyi a. Ki sa l ye? Li senp, se ensekirite a k ap vale teren, se lavi chè k ap fè ravaj, epi tou kidnapin ki anvayi peyi a. Lontan lè w jèn ti gason, li konn minwi, inè, dezè di maten ou nan lari. Kounye a, si w nan lari anviwon setè di swa, w al nan uitè di swa, depi w tande yon bri machin ou motosiklèt dèyè w, ou gentan ap jete koudèy pou w wè èske pa mare y ap mare bouch ou pou y al avè w. Sa li enposib. Sa fè nou menm gwoup revolisyonè andedan Raboto, nou di li inaseptab, nou p ap pran sa. E sou kèlkeswa fòm, sou kèlkeswa kritè, Ariel Henry etanke PM defakto, li pa rezoud pwoblèm sa, li pa ka mete pye l nan Site de Lendepandans lan. Kòm yo abitye fè masak sou moun Raboto, sa tout sa ou abitye sibi de li, ou p ap gen pwoblèm avè l. Nou pa gen pwoblèm a masak yo prepare pou yo fè pou Raboto a, nou menm tou, nou di l pa ka vini. Sou kèlkeswa fòm, sou kèlkeswa kritè l pa ka vini. E se pa yon ti ponyen moun ki di l pa ka vini non. Se Raboto antyè e akonpanye kèk lòt blòk nan Site de Lendepandans lan ki di li pa ka mete pye l nan vil Gonayiv. Trè byen. Gen 2 gwo blòk, Raboto, se pi gwo blòk la. Dezyèm blòk la, se Dekawo. Jodi a, èske Dekawo dakò ansanm avèk nou ke Ariel li menm li pa kapab vini Gonayiv? Nou pat janm gen pwoblèm avèk Dekawo ditou, paske gen yon twoup moun Dekawo ki toujou avèk nou. W ap toujou jwenn gen de nèg, gen de mèsenè ki vann konsyans yo pou yon grenn dola. Lè yo ba yo grenn dola, yo toujou kanpe an opozisyon kont pèp la, men lè yo wè bato a pral chavire, yo toujou anvi pou yo mete yo bò kote pèp la tou. E sa fèt deja nan lane 2004. E aprè, lè nèg yo te fin asasine Amiot Métayer, pèp la te fè yon revolisyon. Epi yo menm yo te kanpe opoze kont pèp la. Men lè yo wè bato a chavire, yo vin vini. Men sa yo nou pa wè a moun Dekawo paske Dekawo se Raboto. Ka gon yon grenn endividi k ap pran kòb nan men pouvwa a ki ka toujou vle anfas Raboto. Men sa p ap monte kòlè nou pou nou di nou gen pwoblèm avèk Dekawo. Dekawo egal Raboto. Non, men kounye a reponn kesyon an, èske mesye yo menm yo kont nou oubyen yo ansanm avèk nou pou Ariel pa mete pye l nan vil Gonayiv? Se menm bagay la w di la. E sa fè nou si nou t ap batay depi nan lane 2018, Nou gen Dekawo avè nou, jiska mentnan nou gen Dekawo. Nou ka gen yon grenn endividi. Ah, yo, sè ke yo ansanm avèk nou. 100%. Nou ka gen yon grenn endividi k ap fè kòb a pouvwa a, ki detache l de nou. Men grenn endividi sa a, l konnen klèman, li pa ka konte kare Raboto. Dakò. Men, pa rapò ansanm avèk ensekirite w ap denonse a, Jodi a nou konnen e te genyen brigad Raboto pou anpeche vòlè vin e ransone moun Raboto. Jodi a e pou rès vil la genyen kidnapin, gon pakèt lòt bagay paske otrefwa lè yo pale de Gonayiv yo te wè yon vil de revolisyon ki gon pakèt revolisyonè ki leve kanpe e ki toujou pran zam pou di yo pa dakò ansanm avèk sa. Men jodi a kidnapin nan li rantre nan Gonayiv e kòman e lè nou resevwa nouvèl sa kòman l rive sou nou? Bon jiskesi wap wè lakay nou barikade. Nou barikade lakay nou, nou bare kay nou sou fason pou pyès moun pa rantre. Paske depi ou pa pitit kay la, depi ou vin nan kay la, gen lè nou jwenn nou nap poze w kesyon sa w vin fè. Si w pa ka bay sa w vin fè, nou pap fè w anyen, sèlman nap mare w epi nap rele lapolis bon. Se sak fè ou wè tou dènyèman kote nèg Raboto kòlè yo te monte paske yo se pitit anperè Jean Jacques Dessalines, ou wè yo tal demantle enpe gang e laprèv de gang ou menm etanke jounalis ou konnen l ou tande l paske gen moun ki mouri tou nan demantle gang nan e gen moun tou nou mare nou renmèt yo a lapolis e si se Raboto ap fè yon travay ki pwòp e nòm e gen moun kal tiye moun Pòtoprens yo vin mawon Gonayiv espesyalman Raboto nou mare yo. Nou rele komisè di gouvèneman e lapolis vin pran moun sa yo mete yo nan prizon e jiska mentenan yo nan prizon. Sa wè l klè nou menm nou pap tolere sa. Se sak fè nou di w ke kriz ensekirite kap vale teren an si Ariel te gen volonte li tap rezoud li. Se pa pran kòb vin gaspiye fè gagòt. Li senp. M pral ba w byen. Kote nèg yo se jere bandi pou yo ka rete yo jere pouvwa. Gen yon dal polisye ki la, menm kay yo pa ka peye non. Yo nan mizè yo nan grangou wi. Gen polisye ki la, si manman yo malad, oubyen papa yo malad, pitit yo, madanm yo, oubyen yo mouri, se nan maraton pou fineray la fèt wi. E tandike gen de bandi, depi yo gen yon fyèv la, gen prèske 2 300 mil dola ameriken pral jwenn yo pou yo pran swen wi. Ò ki wòl polisye a se pwoteje, sèvi. Alò se li menm ou ta sipoze ba yon bon trètman. Pou l pwoteje popilasyon sa, pou l sekirize popilasyon sa nòmalman. Ò gade ki trètman w ba li. Se sa ki pwodui ensekirite a tou wi. Se sa ki pwodui bagay kidnapin nan tou wi. Lè nèg la wè l se polisye, tandiske li byen a yon bandi, li byen a yon bandi, li pa t gen dwa byen a bandi a. Men pa bliye se ayisyen, yo kondane pou nou viv ansanm. Li byen avèk bandi a. Men lè bandi a sot fè yon kidnapin, bandi a lonje l 50 mil dola ameriken. Kounye a kisa l fè la? Li ba l yon leman pou l al, pou l rale l, pou l ale. Men si nou te gen yon peyi serye, kote yo t ap fè peyi, polisye a te jwenn yon trètman nòmalman, jounen jodi a nou menm nou ta fonksyone kòmsadwa? Ariel Henry deside vin Gonayiv, nou menm nou kanpe nou di non, li pap ka vini. Èske pandan ti tan mesye sa gen sou pouvwa, èske nou panse ke l ka fè gran choz? Ariel se pa jodi a non sou pouvwa. Ariel se te konseye malandren yo bay pou Jovenel Moïse la wi. Se menm nèg yo wi. Se menm nèg yo. E sak fè ou wè len tye lòt. Se menm nèg yo. Yo wè sa yo tap fè a. Yo tap jere bandi pou yo ka jere peyi a, pou yo ka pran peyi a an otaj. Se kidnape yo kidnape. Lè yo menm ou di ou kidnape tou. Se pa lè yo pran w yo mete w anndan yon chanm ka yo kidnape non. Ou kidnape tou. Nou menm tout ayisyen ki la nou kidnape la wi. Oh ou pa ka pale. Fè esè kounya la wal pale la ou fè yon revandikasyon ki nòmal la. Vi ke Ariel Henry ba nou kòb epi devan lap vide w atè. Ou pa li pa vide w atè, pandan w wè sa w prale moute lakay ou tande yon moto siklèt dèyè w la, se sof ke si se Bondye k avè w, li gen dwa pati w epi l tepe bouch li l al avè w. Men petèt w ka mouri tou. Se sa yo n ap batay kont yo. Senob, e nou nan fèt fen dane, e nou rete 2 jou. Jodi a se 29, demen 30, 31, se 2 jou sa yo sèlman nou rete. Men, nou konnen ti machann yo ta dwe ravitaye yo. Nou konnen anpil moun anndan popilasyon an, tankou chofè taksi, yo ta renmen ravitaye yo. Men gen yon mouvman ki leve maten an, tout machann retounen lakay yo. E èske n pa panse nou te kapab fè yon lòt kalkil e pou ke nou anpeche Ariel vini pandan popilasyon an toujou ap fonksyone? Se yon bèl kesyon. E pou m reponn pou ou li klè. Nou menm, nou pa ransyone ti machann yo non. Rezon, pi fò nèg ou wè ki la yo, se de mache a yo viv tou wi. Sa ki gen madanm yo nan mache a, sa ki gen manman yo nan mache a, sa ki gen sè yo nan mache a. Ò, gen ladan yo tou k al pran lajan sou kont. Se te yon plezi pou nou lè yo vin la pou y ap vann tou. Menm nou menm tou lè nou te ka achte yon gode diri, se la pou nou ale nan men yo pou n al achte gode diri a pou nou ka manje. Men la sèl choz ki genyen, se pa nou ki fè l. Se nèg Ariel yo. Lè nou di moun yo, lè tansyon an cho la nou di moun yo bay lari a, dayè wòl nou se pwoteje yo pou yo pa viktim. Se nan sans sa. Paske Ariel avèk Jovenel se menm bagay la. Lè yo gentan gen de bandi y ap antre nan vil la sou fòm lapolis. Alò pandan w ap fè sa, li ka tire yon bal. Ou menm k ap batay la e pa w ki pran l. Se yon malere, se yon malerèz ki pran l. Lè sa sa fè nou mal. Se pou rezon sa ki fè nou di moun yo, a chak fwa yo tande tansyon an cho, pou yo gade jounen an, pou yo ka pwoteje vi yo. Paske nou pa ka pwoteje yo tout. Nou ka pwoteje yo nan sans pou nou pwoteje yo. Men lè nou fè mesaj la pase konsa, epi yo rekonèt sa, paske yo pral wè byen. E kèlke mwa, vil Gonayiv te yon ti jan kalm. Ou wè, tout bagay fonksyone nòmalman. Nou menm lè sa, n ap pwoteje yo, n ap jere yo, n ap veye yo tou. Men, jounen jodi a, vi ke Ariel gen bandi l ap jere, li gen kòb li gentan ap distribye nan Site de Lendepandans lan, pou l vini fè sa Jovenel pa t ka fè a, se yon defi. E nou menm nou regrèt sa pou Ariel, sou kèlkeswa fòm Ariel pa ka vini. Mwen di w sa deja, Si Ariel te bezwen vin nan vil la depi lè yo fin tye Jovenel la li pwoklame tèt li kòm premye minis lan li te nan batay avèk ti Men se nòb, se nòb e majistra, majistra bal konfyans lap vini e kle vil la e li pa nan vil la la aktyèl se Ariel kap gen pou vin a kle vil la pou dekle vil la paske majistra remèt li kle vil la e fòk nou di tou gen delege depatmantal la mesye sa yo ki di Ariel Li kapab vini, men e nou menm jodi a, èske nou panse nou kapab fè fòs ansanm avèk gwo tonton fòs sa yo pou anpeche Ariel vini? Kiyès ki majistra? Donald Dirogène. Kiyès yo rele Donald la? Ah, m pa konnen, m pa konnen. Majistra li ye. Talè ki majistra. Yon moun ki majistra, se son moun k al nan eleksyon ki eli pa lepèp. Se yon kò gang ki mete Ayiti an otaj. Donald Dirogène fè pati gang nan. Se nòmal. Pou l di gang parèy li a l ka vini. Men popilasyon an di non l p ap vini. Li klè wi. Nan tout peyi du mond yon fèt fen dane toujou ret yon fèt fen dane menm si gen kriz pa rapò avèk jan tout peyi jere kriz la men nou menm m sou twò sot pale de afè ti machann yo ki dwe ravitaye yo men si nou pa nan pwoblèm a ti machann yo sèt men se avèk Ariel. Men pou fèt fen dane a, ti machann yo ta renmen gon bagay ki di pou yo. Paske grangou ret grangou, yo pa jwenn anyen, men se yon fason y ap fè pou wè si y a sòti. Ki mesaj nou genyen prensipalman pou ti machann yo pou fen dane a? Nou menm ti machann yo, prensipalman mesaj nou gen pou yo, si chèf gang, dezyèm chèf gang ki nan peyi Dayiti ki rele Ariel Henry a, si li rekonèt manman l, papa l se te malere malerèz, pou l rete nan kal li, pou l bay ti machann yo espas pou yo fonksyone. Nou menm nan Gonayiv nou pa bloke ti machann yo. Dayè majorite nan nou ki la, m di sa deja, nou gen manman nou, nou gen fanm nou. Mwen k ap pale avè w pèsonèlman ke se nan Pòtoprens, fò m gen nenpòt 3 manman pitit ki devan de mache a. E se mache a tou ki fè edikasyon timoun yo. Ou wè nou pa ka kontribye pou moun pa vin nan mache a, non e pa vre. Alò se Ariel Henry ki fòme gang pou kapab fè netwayaj pou li jan l panse teren ap fasil la pou l vin nan vil Gonayiv nou di non. Lè nou pase mesaj pou ti machann yo la se pwoteje nou pwoteje yo pou yo pa viktim. Ou konn non gang sa yo se non gang sa yo. Gang gouvènmantal. Gen moun ki pale di konsa Ariel ta simaye lajan nan Raboto pou l vini paske lari a pale, koze a pale, yo di ke nou menm nou ta resevwa kòb pou Ariel ta vini. Bon, banm baw sa wap toujou dil paske gen sak rele pouvwa a se nan sal pi fò, pouvwa a fò nan divèsyon. Tout nèg yo fò nan divèsyon, yo toujou ap fè divèsyon. Lè yo fè divèsyon sa yap toujou di sak pa bon an paske pa bliye ou opoze. Si ou opoze kont pouvwa a, se nòmal se sak pa bon yap diw. Si nap batay kont Ariel, m pa kwè nou pral regle afè kòb ak Ariel. Se e pa kòb ki enpòtan pou nou non. Nou sa ki enpòtan pou nou se vi popilasyon an. Nou mande fòk popilasyon an gen yon bon trètman. Menm polis nasyonal la tou. Sa ki se vrè polisye yo, ki rekonèt yo se pitit pèp la. Fè chemen pèp la pou dense yo pou yo pa nan pwoblèm. Paske si y ale nan lojik Ariel la, pou y al nan fè masak sou pèp la, pou y al nan tire, menm jan yo te kòmanse a, moun ap mouri a, demen si Dye vle, lè aparèy jidisyè a vin otonòm, lè sa yo pral mete yo anba kòd, yo p ap gen ni manman, ni papa k ap di ban m tcheke entèl pou yo, pou vin fè demach pou yo, pou yo ka lib. Se rete bò kot pèp la, swa se nèg sa yo, se a chak fwa yo bezwen pèp la pou al nan eleksyon pou yo, yo konnen pèp la la. Nou menm gwoup revolisyonè, nou se limyè pèp la, nou se bato pèp la, n ap mache ak bato an pou nou pote. Ou jis kesyon tande yo, Pou fini, gen anpil bal ki ap chante la pandan nou nan Raboto, ami entènot. Nou poko ka idantifye nan ki zòn bal sa yo y ap soti. E la, bon, gen moun ki di se 2 kawo k ap tire, nou poko. Nou poko konnen, men nan kèk minit ankò n ap gade kòman nou kapab fè ou viv tout sa ki gen. Men, pou moun k ap gade w yo, ki pwoblèm pèsonèl menm nou genyen ansanm avèk Ariel Henry? Pwoblèm Ariel la, li senp, li tou kou. Se pwoblèm kidnapin, ensekirite, lavi chè. Se sa li, li pa anyen ankò. Se pwoblèm ensekirite, lavi chè epi kidnapin. Sa yo, depi 3 pwoblèm sa yo frennen, epi w ap wè pèp la ap viv nan nòmalite l san strès, pou pèp la viv nòmalman, pa yo pa gen dwa viv avèk strès, e lè w viv avèk strès li pwodui yon pakèt maladi sou ou. Dakò. Mèsi Cénobe Antoine, si ou gen yon dènye mesaj w ap lanse bay e tout moun k ap swiv ou se kisa l ye? E mesaj n ap lanse, nou mande popilasyon an pou l rete trè veyatif e pou l rete kal nan silans li, pou pa fè kè sote, nou menm gwoup revolisyonè nou la pou nou batay pou nou defann popilasyon sa a. Paske se nou ki gen baton nan men nou, se nou ki gen chen pou nou voye dèyè chen an ki vle mòde popilasyon an. Nou pap kite yo vin fè beny de san lakay nou. Popilasyon an, rete kal ou, rete nan silans ou, sèl bagay ki genyen, rete nan motivasyon menm jan avèk nou, Ariel pa ka mete pye l nan site dendepandans lan, sou kèlkeswa fòm, sou kèlkeswa kritè. E si pou l ta bezwen vini tou, fò l te ka rezoud pwoblèm ensekirite, lavichè avèk kidnapin k ap fè raj la. Gade sa k pase Matisan la. Pa mete nan tèt ou, ou menm ki Gonayiv ou ka viktim. Ou gen dwa ale ou al legliz yon bagay Pòtoprens, paske pa gen desantralizasyon, tout bagay se Pòtoprens yo ye, epi ou viktim. Lè w viktim, ou kite pitit ou, madanm ou, manman w, epi fanmi ki chè a ou menm. Ou kite yo nan siksès. Paske gen moun ki mouri, pandan moun sa mouri an, ou pa konnen ki kantite krim ki fèt. Dakò. Bon, gon zanmi ki di l ap pase 2 kawo la, tout bagay frèt, e s on konfrè jounalis. Men gen bal k ap tire la wi. E frè m, e tou di nou. E eske bal sa yo, si w nan zòn Dekawo, di nou nan ki zòn yo ye, paske nou menm, nou nan mitan Raboto, e nan zòn e Tonm Kiben, nou nan e lokal Fòs Rezistans oubyen Fòs Revolisyonè Raboto, n ap pale ansanm avèk Senòb, ou kapab di nou e ki kote ou ye la aktyèl. Nan Dekawo, wi Senòb, nou te kontan pale ansanm avèk ou jodi a. E kisa nou ka atann talè? Pase Ariel ap vini, majistra a deja di l ap vini. M panse otorite pa konn tounen sou desizyon yo. E nou menm nou leve kanpe. E pita, kisa ki ka genyen? Èske se popilasyon an k ap pran lari? Tou di nou non, tou di nou, pou nou kapab fè pridans. Se pèp ki bay pouvwa. Ou pa ka rete konsa ou pran pouvwa. Ou ka rete konsa w al kidnape, men se pèp ki bay pouvwa. Nou menm nou se pèp, n ap defann pèp. Se lè pèp la di yon moun ka vini, lè sa w ka gen garanti l ap vini. Yn fwa ke pèp di w pa ka vini, w pa ka vini. Pa okipe Donald paske se menm alye gang yo toujou. Pa gen nèg k ap pale ankò. Dakò. Bon, m pa konnen èske gen moun k ap pale ankò. Nou fin pale ansanm avèk Cénobe Antoine. Nou pral pran lari a. Rete konekte e n ap pran lari a pou nou pèmèt ou viv sa k ap pase. Nou salye e tout e 500 moun ki anba live lan. E ti mesye nou pa bezwen pè. Nou pa bezwen pè. Se pwofesyonèl k ap fè l. Nou pa bezwen pè. E pa yon pwoblèm. Gen moun ki pa vle wè imaj yo. Depi ou pa dakò, nou p ap antre la. Nou p ap antre la. Se pwofesyonèl k ap fè l. Tout 500 moun. E m pa tande. Pouki nou pa pale? Nou pè konsa. Ban m yon bagay non. Ban m yon bagay non. Se chache m vin chache. Non, la pou ban m yon bagay, ami entènot yo ta renmen tande. Pa yon pwoblèm. Ou mèt pale, nou p ap pran vizaj ou, ou kapab pale. Nou mete l yon kote apa. Non, ou ka pale. Pa yon pwoblèm, ou mèt pale. Bon, mesye yo pa vle pale. Pa yon pwoblèm. Pa yon pwoblèm, nou mete kamera anlè. Nou gen 2 fòs ki pale deja, mesye. Nou pa ka rete. Bon, e mesye yo ki di Wentè pale nan non yo, n ap pran direksyon e Dekawo, e nan kèk minit ankò, nou pral pèmèt ou viv kisa k ap pase. Ou sou Koudèy Info News, e non pa m se Wadner Alciné, nou te vini Raboto pou nou pèmèt ou viv tout bagay. Rete la e n ap fè ou viv tout sa k ap pase la li menm. Se pa la m ap pase nan Raboto. Sa se Raboto, se konsa sa ye. E mesye, nou se revolisyonè yo. Nou nan ri Pòl Pon, n ap desann pou n pran direksyon Dekawo pou nou kapab pèmèt ou viv tansyon. Si menm lefo, n ap rive sou plas Dam Gonayiv pou n al fè w viv estang lan ki te kòmanse konstwi. E mesye nou se fòs revolisyonè ki t ap pale ansanm avèk nou la. Nou prale bò stang lan e pou nou fè w viv kòman Gonayiv ye nan moman mesye yo ki di yo pa nan Ariel ditou. Dos Santos! Pita n ap nan premyè seksyon Pontamaren, se polivalan nou ye, se toujou Wadner Alciné, mèsi ansanm avèk Jean Miskalle m ap tou, mesye sa yo pa janm pa la, kèlkeswa kote koudèy Info News li ye, mesye sa yo yo menm y ap toujou la e la. Nou prale, nou pral vire nan zòn e simetyè e aprè sa pou nou kapab vire pou n ale sou e plas dam e paske e pandan m ap fè entèvyou ansanm avèk mesye Raboto yo nou te tande anpil tire e men nou pral gade se ki kote tire sa te ye e la. Nou devan simetyè nap monte e nan moman la pa gen tire, pa gen tire e men ni se devan simetyè nou ye men ni a se simetyè Gonayiv lan nou pral e rantre e nap gade e genlè gen kèk antèman la nap gade nou salye Sonj Pierre. Yon gwo tonton antrenè ki pase de prezantasyon nou wè ki devan simetyè a men sa se pakè a e pakè a ki pa fonksyone e n ap gade lari a blanch zòn sa yo nou konnen se zòn mache depi genyen gen aktivite nou konnen e zòn sa yo toujou plen moun men pa rapò ansanm avèk bal ki t ap chante. An, ban m fè yon ti rantre sou plas la pou m ka pèmèt nou viv stang lan e la li menm men ni sa se stang lan se stang lan ki t ap fèt e yè e aprè midi te gen anpil kout bal ki t ap chante nan kout bal ki t ap chante yo e nou konnen mesye nou se revolisyonè ban m fè yon ti kanpe la. E nou yon zanmi la ki nan zòn nan. Entènot de Koudèy Info News men ni se konsa sa ye nan vil Gonayiv nap gade plas dam ki blanch Plas Dam ki blanch, blanch, blanch. E la n ap gade, men ni, sa se stang yo te kòmanse konstwi pou ke PM Ariel li menm li kapab vini nan vil la. Nou te Raboto, aktyèlman nou sou Plas Dam, e men ni, e se stang ki te kòmanse konstwi pou Ariel Henry li menm li kapab vini. Jan n tande a, defi a li menm li bay, mesye Raboto yo pale, gen kout bal ki t ap chante talè an, men nou pa konnen èske Ariel li menm l ap vini, èske li menm l ap fè bak, puiske nou konnen otorite yo, yo menm, yo pa dwe tounen sou desizyon yo. E banm salye kèk ami entènot ki deja la, tankou Jay, e bon, mwen m pa pale anglè. E Jean Michel François ki la, nou salye Juvenson Juvens Difficile, Makeder, nou salye Juvens la ki pa janm pa abò, nou salye tout ami entènot nou yo tankou Patrick Sanon, Don DS ki di bon bagay wi. E se sak fè nou menm nan Koudèy Info News n ap travay pou nou wè si nou kapab fè plis bagay. Paske lè ou nan entènasyonal la oubyen ou nan yon lòt depatman anndan peyi Dayiti, nou salye Akim ki toujou la tou, e Jean Wadner Silfat, gon lòt enfòmasyon? Jean Wadner Silfat, epi Diperier Judith, mesye sa yo toujou la, e nou salye Jean Aimable, E nou salye Aimable ki toujou abò. Nou salye tout ami entènot ki pa janm pa la. E Roger Romain ki toujou la tou. E jodi a se konsa sa ye. Jan m di w la nou soti Raboto. Nou sot pale ansanm avèk Wenther Etienne epi Senob. Nou pral nan zòn Dekaro pou nou wè kisa ki genyen paske nou te tande anpil katouch k ap tire. Nou sot tande. Dakò. Nou pral fon pase bò komisarya a tou pou nou konnen kisa k genyen. Nou wè 2 zanmi ki sot parèt la. Mesye, n ap fon ti pale? E se medya. Pa gen pwoblèm. Bon, se mesye yo, genlè se sòlda. Genlè se sòlda k ap verifye. Kòman bagay la ye men se Alcine Watner radio la voix du peuple e radio vil la radio moman epi se koudèy info news nou menm kèlkeswa kote nou pase la polis la jistis nou la e genyen sòlda anpil sòlda kap mache gade Se kiyès ki sou plas la e mesye yo gen antèn sanble konpè Ariel pran nan woulo e si lajan an bay vre eske m kapab di lajan an mal separe ami entènot nou nan e site endepandans lan vwala zòn sa yo nap gade la. Eske se lajan k twò piti tou nou pa konnen e men mesye yo ki di yo pa gen lajan pa gen bagay konsa yo menm se batay pèp nap fèt nou devan madan kolo nap pran direksyon e zòn komisarya e la nou wè gen yon ti aktivite tou piti men se pa konsa l konn ye nan moman fèt la e konn genyen plis bagay nap gade devan komisarya. Genyen yon machin TPTC wi se la machin TPTC yo vin fè eskal yo men selon sa map gade ta sanble ti mesye lame yo yo menm yo deja la nap fon ti kanpe devan komisarya Toussaint Louverture la Robenson pou nou kapab gade Kisa ki genyen nan moman nap pale a eske se mesye FADH yo mesye FADH yo eske yo ta deja nan vil la e si lame yon kote m pa kwè raboto te kapab kanpe pou bloke e la nap gade e se kamyon FADH yo ki te la lè fèt sen chal la e eske se mesye sa yo yo menm ki deja prezan pou kapab vin netwaye vil la. Oubyen pou vin fè yon lòt bagay, piske m sot fè yon kout je anlè, wi, mesye FADH yo, yo menm, ki ta deja nan vil la, e la n ap gade Ou sou Koudèy Info News, e Koudèy Info News k ap fè yon lòt travay wi. Jan m di w la se mesye militè yo n ap gade la, mesye yo ki vini fè yon lòt travay, yon lòt bagay. Men sa pa anpeche estang lan li menm li kanpe, afè estang lan pa genyen l. Se mesye militè yo ki la e aktyèlman n ap gade se mesye sa yo ki te vini. E vin prepare men lame oblije vin pran e devan komisarya a pou yo nou pa konnen sak pase se ti mesye militè yo nap gade FADH se mesye FADH yo ki deja la kap deplase kap pran yon lòt direksyon men yo pran direksyon yo pran direksyon e wout dat yo pran direksyon wout dat èske se wout dat ki santrevil nou. Pa konnen. Malgre gen lame nan vil Gonayiv, stang lan kanpe sou konstwi. Nou sot ap gade pa gen pyès travay ki kontinye fèt. E piske yo fè wout dat, nou menm n ap pran direksyon wout dat tou pou nou wè sa k pase paske nou pa remake prezans lapolis nan vil la. Nou pa remake tou, bon lè m di yo pa remake prezans lapolis, se nan zòn. Nou sot pase la yo centre ville nou pa remake tou prezans lapolis sou wout dat nou ye la men se mesye lame yo ki soti nan komisarya a mesye yo ki soti nan komisarya a e ki pran direksyon wout dat eske yap oblije retounen se sal ye nan vil Gonayiv nan moman nap pale a deja. Nou salye tout ami entènot ki prezan anba live lan e kap fon lòt travay e nou salye tout moun ki apresye kalite travay kap fèt la men jan nou diw la e nou gen yon konfrè Marckens ki apèn rejwenn nou la Marckens nan e wi se pou kòm m ye se koudèy. Trè byen, Marckens la ki tap fè yon ti pale ansanm avèk nou. Nou pral gade ki kote militè yo yo menm yo fè. Nan moman nap pale la nou pa kapab li mesaj, nou pa kapab li mesaj. Marckens kòman w ye? Nou poze e a wi, pale ansanm avèk ami entènot yo non. Ou te sou zòn Dekaro pa vre? Wi, m te sou zòn Dekaro talè a, bon, pa t genyen bal ki t ap tire e nan peryòd ke nou te enfòme w toutalè an. Donk, genyen kèk kawotchou, kèk fatra ki ap boule sou nivo wout nasyonal la. Pa genyen twòp moun ki frekante wout nasyonal la nan nivo Dekaro. Wout nasyonal se Dekaro? Ya, men pa genyen katouch ki t ap tire nan moman ke ou t ap fè entèvyou a nan Dekaro. Bon, piske kote m te ye a, ta sanble se menm Dekaro tou prè plas la. Se menm Raboto tou prè plas la ki te genyen katouch yo ap tire. Egzakteman, egzakteman. Paske lè sa a, m te nan kè Dekaro, m te apèn kite Raboto, paske nou gen Vwala, paske m wè w te ekri anba live lan, w ap wè m salye ou epi m di, e kanmenm, si w ban nou enfòmasyon an, se sa. Paske nou tande katouch yo ap tire, nou pa konnen ki kote yo ye. Egzakteman. Monchè, sa k ap pase a la, nou pa vrèman gen twòp eksplikasyon. Nou t ap tande mesye Wenter Etienne, Cenob, ki pataje anpil enfòmasyon sou sa k pase yo. Men, jan n di l la, se toujou konsa chak fen ane, Wadner. M pa konnen si w raple w, toujou genyen de mouvman, sitou o nivo Site Endepandans lan. Lè ou konnen swa prezidan Jovenel ap vini, toujou gen jan de mouvman sila yo. Men, nou te panse ane a, Ariel t ap kapab vini pa rapò a jan dewoulman sèn politik lan ye a, men nan dènyè minit yo la, nan dènye è yo la, nou remake ke se yon bagay ki ap parèt, ann di, ekstrèmeman difisil pou Ariel ta rantre nan Gonayiv, paske dabò, Raboto li menm, li toujou pozisyone l kòm yon katye, jan yo souvan di l, katye revolisyonè. Donk, pa rapò a pozisyon a Raboto nan dènye jou sa yo la, m panse ke l ap ekstrèmeman difisil pou Ariel ta kapab rantre nan vil la avèk anpil kyetid, jan otorite yo, otorite minisipal oubyen delegasyon ta vle fè kwè l. Laprèv, sè ke la a, Wadner, m sot ap gade w ki rive sou plas la, nou remake ke Ah, sanble tout kote m ye ou la. Kanpe. Men pouki ou pa rele m depi maten, se nou ki te konn fè l. Fòk nou di ami entènot yo. Ah, dakò, dakò. Bon travay, bon travay. M raple m, m raple m lè peyi lòk la, nèg yo te pran telefòn mwen, yo te friz mwen menm ansanm avèk ou, lè sa w te kouri, fò di, fò di sa tou wi. Ou te kouri, hein? Mwen te kouri kite w lè sa, men malerezman, bon, fò m te sove w, fò te gon moun ki vivan pou te bay enfòmasyon an. Donk m te oblije mwen mete m alabri. Dieu merci, nou pa t gen anyen, e vrèman apa telefòn ou ke moun nan te pran, etc. Donk, sa n ap swiv jodi an la, m panse ke sitiyasyon sa a, li pa diferan de anviwon 3 lane ki pase yo sou Jovenel Moïse e sou Ariel se menm bagay lan. Donk la a n ap mande èske reyèlman Ariel ap ka vini nan Gonayiv pa rapò ak konstriksyon stang nan ke nou wè ki kanpe tou. Li kanpe e non sèlman mwen sot rive sou plas la, gen nenpòt 4 sòlda ki parèt la ki vin gade ki moun ki parèt. Nèg yo gen ajan yo mete la pou verifye. Mesye yo ki gen antèn tout kote. Mesye yo ki gen antèn tout kote. E sa ki pi tèrib la, m t ap pale ansanm avèk Wentè. Wentè di sa ki fèt yè aprè midi a se pa yo. Paske si yo ta pral dèyè moun, yo ta pral dèyè majistra a, se pa lòt moun yo ta pral dèyè. Se sa Wentè di. E yo di, e Wentè di tou, e sa ki fèt maten an, se vre yo menm yo leve kanpe pou montre yo la, men yo pral mete grif yo deyò. Pa rapò, paske si Jovenel pat ka vini, Ariel pa reponn ansanm avèk obligasyon pou l vini. Toujou gen pwoblèm ensekirite a, toujou gen pwoblèm mizè a. Selon mesye Raboto yo, se kòb ki kontinye ap fèt e Ariel li menm se kòb li l vin fè. Egzakteman. Bon, se toujou kòb e tout mouvman ki ap fèt, li toujou trennen yon kesyon de pouvwa epi kòb dèyè l. Men, m ap di w tou, pa gen okenn moun, okenn pèsonn, okenn moun ki kapab oze l le dwa, Wadner, pou l kite zòn bò lakay li pou l vin tire Raboto. Men wi, m konn sa. Sa a, pa gen moun ki ka vin fè l anba lavil la. Sa a, nou gen respè sa a pou Raboto. Si gon mouvman ki fèt anba mache a, Raboto pa ka pa okouran de li menm. Paske mache a, li nan Raboto. Li nan Raboto. Le gran pèdan nan tout sa k ap fèt yo, se mas la. Se ti malerèz yo. Yè, pandan m te lavil la, te gen tire a, Wadner, m p ap ba w manti, anpil moun pèdi machandiz, anpil moun pèdi kòb, anpil telefòn kraze. Donk, m panse ke, jan Wenther di l la, fò nou aprann kounye a chèche sib yo, vrè moun ki responsab yo, pou mas la sispann viktim. Si nou gen yon pwoblèm ak yon moun, donk an nou eseye wè nan ki fason nou ka rive sou moun nan dirèkteman, olye ke se mas pèp lan li menm ki ap viktim de desizyon ke nou pran pa rapò ak yon pwoblèm kèlkonk ke nou gen ak yon moun. Donk jodi an la, fòk nou, si n ap mennen yon batay, jan n ap di l nou se revolisyonè, fòk nou kòmanse dabò amelyore sitiyasyon mas popilè la ki ansanm avèk nou an, epi vize moun ke nou pa, nou idantifye kòm ènmi pèp la reyèlman. Men olye ke se pèp la, paske mache a p ap fonksyone la, se madanm mwen, se pitit mwen, se madanm ou, se pitit ou, mennaj ou, eksetera, se madanm mesye yo tou ki ap viktim. Vrè nèg yo ki gen kòb nan men yo a, kòb la deja la, se byè yo pral bwè avè l pandan wikèn nan, kale kò yo, manje kabrit griye. Men ti malerèz yo ki ap chèche yon pen kotidyen chak jou a, yo pa kapab viktim de enkonsekans pouvwa, de enkonsekans opozisyon oubyen kèlkeswa gwoup moun ki ta vle fè mouvman yo. Donk, wi se vre, Ariel Henry, mesye yo gen dwa gen rezon yo pa vle kite l rantre nan vil la, men fòk nou fè anpil atansyon tou pou nou pa anpeche ti malerèz yo pandan fen ane a, ki te deja pran kredi, ki te deja achte machandiz kredi, ki te deja achte ti bagay kredi pou yo fè woulman yo pandan fen ane a pou yo kapab pase yon bon janvye, pou yo ka fè yon ti soup. Donk la, m panse ke mesye yo dwe gade kòman yo te kapab fè pou malere malerèz yo kapab pi byen likide ti komès ke yo genyen yo. Si n ap fè mouvman yo, ann vize vrè sib yo, ann vize vrè moun yo, olye ke se nan mas la ki soufri, Wadner. M dakò. Vwala, e jan n ap gade l la, nou sou wout dat, e n ap gade pa dèyè, e ou wè sikilasyon an. Wi, li redwi. Li redwi. Men pa devan, n ap gade, nou devan ona la, ona ap fonksyone. Ona k ap fonksyone. Men centre-ville, pa gen bagay konsa. DGI p ap fonksyone, Raboto. DGI p ap fonksyone. Ban m pèmèt nou wè imaj lari a. Men kòman l ye. E alòske nou konnen nan moman sa yo konn genyen lòt bagay. Makens, nou kontan, bon nou konn abitye lavil la, byen ke m konnen ou limite jodi a. E bèl bè wi, se pa paske li ta ka limite vrèman. Bon, ou konnen Wadner, ou menm ou gon vi de echany. Ou konprann e pou blende tou. Men, kòman ami entènot yo, se Alan Etienne ki blende. Non, nou pa pè, nou pa pè, sof ke, se pa pè nou pè, paske fòk ami entènot yo. Koudèy deja an dirèk, l ap fè moun yo viv aktyalite a. Donk nou jije l nesesè tou nou menm pou nou. Koudèy se pi gwo medya an liy ki genyen nan moman an. Pou nou pataje. Pita m ap nan plenn nan wi. M ap nan plenn nan. W ap nan match la. Ya fòk ou la ansanm avèk nou. Wadner le polyvalent. Wadner jounalis, Wadner kwonikè, M ap oblije retounen paske si lame pete kouri, ou wè mesye lame yo, yo ale, nou menm n ap. Anfèt, stang nan kanpe, aktivite yo kanpe la? Wi, aktivite yo kanpe paske nou te pase sou plas la e mesye yo ki mete antèn yo, nou pa konnen èske majistra. Nèg yo non sèlman kanpe travay la, yo mete antèn menm pou ap siveye. Yo mete antèn ap siveye, yo mete antèn ap siveye. E nou pa konnen si majistra vil la, e Donald Dirogène, yo di m yè Donald tèlman kouri, men se premye fwa m wè lobo ka kouri konsa. M ta renmen wè Donald k ap kouri. Lobo, Donald ki kouri, se sa. E mwen m pa t la, m pa t la, men m gen enfòmasyon k vin jwenn mwen. Jodi an la, fò nèg yo konnen ke Raboto l konstitye yon fòs. Kèlkeswa sa k ap fèt, paske aktivite yo nan santre vil la yo ye, e Raboto se santre vil la. Donk fòk dabò gon konsantman, gon negosyasyon. M pa konnen kouman l ye, paske jiskaske nou ka rezoud pwoblèm sa a definitivman. Men annatandan kèlkeswa sa k ap fèt, fòk Raboto a patisipe ladan l. Paske on sachè dlo pete Raboto, lavil la lage. Lavil la lage. On sachè dlo pete, lavil la lage. Lavil la lage. Donk la, m panse ke fòk nèg yo konnen se yon fòs ke Raboto a ye. Se yon bagay ki ap fèt, fòk Raboto li menm li patisipe ladan l. Antouka, n ap eseye wè kòman nou kapab jwenn kèk sitwayen. Mèsi Makens, yon kolaboratè e ki la, e la li menm ki t ap fè yon ti pale ansanm avèk nou, nou e nan lari a, n ap gade kòman nou kapab jwenn kèk lòt sitwayen ki ta fè yon ti pale ansanm avèk nou pa rapò ansanm avèk sitiyasyon ki genyen nan vil Gonayiv jodi a. La nou devan ona, men ona li menm ki kontinye ap fonksyone e nou menm n ap oblije retounen nan santrevil piske e se la ki genyen plis aktivite nan moman n ap pale la a. Ti mesye lame yo, nou konnen ki te la vin nan netwayaj, men ki oblije retounen e monte la paske jan sitiyasyon an ye a, e bagay yo yo menm yo pa oke nan vil Gonayiv. Jan m di nou an, non pa m se Wadner Alciné, mwen toujou la pou m pèmèt nou viv tout sa k ap fèt nan komin Gonayiv e Koudèy Info News l ap toujou la pou kapab enfòme nou de tout sa k ap pase nan peyi a la. Nou menm nou oblije retounen rantre paske nou pale ansanm avèk Wenther Etienne, nou pale ansanm avèk anpil zanmi e kòm enfòmasyon pou fini n ap di w genyen PM Ariel Henry ki te genyen pou vini nan vil e ki genyen pou vini, bon m pa di te paske dat la poko pase, ki genyen pou vini nan vil Gonayiv men Ariel gen ti difikilte nan moman n ap pale a piske nou konnen Raboto ki leve kanpe ki di non Ariel p ap kapab mete pye e sitou nou konnen mesye sa yo fè l pou Jovenel sa fè plizyè lane nan moman n ap pale la stang lan ki kanpe sou konstriksyon e plizyè lòt moun kanpe sou plizyè lòt aktivite ki te genyen e la n ap montre w zòn w ap gade anba a se devan pakè nou devan komisarya men se komisarya Toussaint Louverture Gonayiv se la nou ye e aktyèlman nou kite Raboto e nou sot e fon ti pase bò simetyè nan ang Dekawo e pa genyen e ensidan majè e enfòmasyon an se sa li ye nou te pèmèt ou vin viv kòman lari Gonayiv ye n ap pran yon poz e si genyen evolisyon n ap retounen pou n kapab pèmèt ou viv kòman vil Gonayiv ye men nou menm n ap pran yon poz nan moman n ap pale a la toujou rete ou menm ki poko abòne ansanm avèk Koudèy fè sa. Sa se tout e moun sa yo ki anba live lan se paske yo abòne e n ap mande yo tout fwa ou moute se pataje l pou pèmèt plis moun wè. Kontinye pataje, pataje, pataje pou plis moun swiv sa k ap pase nan vil Gonayiv. Mèsi, non pa m se Wadner. Nou salye Angel Cadillac. Mesye pita m ap salye nou nèt paske m ap nan plèn nan. Men ou konnen pa rapò ansanm avèk aktivite sa, nou te oblije preokipe nou de enfòmasyon n ap rekeyi yo sèlman. Mèsi, non pa m se Wadner. M ap toujou la pou nou. Mèsi tout ami entènot sitou sila yo ki toujou pataje. E nan moman m ap pale ansanm avèk nou an, genyen tir k ap fèt. Tir sa ki fèt nan moman an se sou zòn Dekawo. E se sou zòn Dekawo. E nou pa konnen èske mouvman vil Gonayiv se youn poze kesyon epi lòt la reponn se konsa sa ye. Frè m nou la, nou toujou la. E n ap fè travay la. Mèsi, n ap tounen talè pou plis enfòmasyon.